Bonjour, bonsoir, bon retou sou chèn nan, se Mike, ann fè lajan sou entènèt la. Si nap gade byen, nap wè ke mwen pèdi kèlke pwa paske mè a tap fè retrèt, mè a te okipe, priyè, okipasyon kominote fè ke m pat gen tan pou m vin sou rezo a, pou m jwenn avèk moun mwen ke m pi renmen nan lavi a. So, jiska mentnan, mwen eskize mwen paske nou konnen konbyen m renmen nou e kòman m renmen enfòme nou de sa kap pase aktyèlman. Jodi a m vin pale de yon aplikasyon ki fenk vini, kap fè aktyalite nan monn nan, ke yo rele Thread. Avan nou antre sou Thread, nou konnen kounye a la Thread li menm, li nan yon konpetisyon ki vrèman di avèk aplikasyon sa ke yo rele Twitter. Avan n ale pi lwen, an nou fè yon ti kout pye sou kisa Twitter ye. Twitter se yon aplikasyon ke politisyen yo, yo menm yo itilize anpil. Yo itilize l anpil paske li fyab, eksetera. Epi, depi yo gen posibilite pou yo achte batch ble a, e li pi fyab toujou. Men, akoz de jan Thread parèt avèk tout bou la sou teren an, ebyen, nan ka sa a, Twitter li menm, li an danje. Lè n ap gade nan tout sa k ap pase yo, ebyen, si m ap fè yon kout rale, Twitter li menm, li fonde pa yon mesye ki rele Jack Dorsey. Ebyen, apre kèlke tan, te gen yon milyadè ki achte Twitter nan men Jack Dorsey, ki se milyadè Elon Musk. Elon Musk li menm, lè l t antre nan Twitter, ebyen misye li menm li pral komèt pi gran erè, kote ke l pral mande moun yo pou yo peye pou yo gen batch ble a devan non Twitter, devan aplikasyon Twitter yo a. Sa vle di lè yo voye yon mesaj, eksetera, y ap gen batch ble a ki parèt. Si l batch jòn, se ke ou pa peye pou li. So, sa se youn nan pi gwo erè Elon Musk li menm li fè. San nou pa ale pi lwen, Elon Musk li menm pa bliye li t achte konpayi sa, li t achte aplikasyon sa, konpayi sa, antrepriz sa, pou yon valè de 40 milya de dola, avèk kèlke konpanyon e avèk prè de la bank. 40 milya de dola. Ebyen, milyadè Elon Musk li menm ta pral fè yon gran erè kote ke lè l rive sou konpayi a, ebyen li menm sa l fè, li revoke yon bann anplwaye ki te anndan Twitter li menm. Ebyen, kounye a la, sa ke yo rann kont, se ke konpayi sa, anplwaye sa yo menm, li al jwenn Meta, ki se youn nan pi gran rezo k ap dirije monn lan aktyèlman la, e ki fonde avèk youn nan pi gwo tonton nèg, pi gwo tonton nèg ke yo rele Mark Zuckerberg. Sèlman nonmen non nèg sa a, ou ka tranble paske nèg sa a gen yon entelijans ekstraòdinè e l ap fè de bagay ekstraòdinè. Pa bliye, Meta li menm kounye a la, li gen anpil aplikasyon sou li deja, e nou gen aplikasyon Messenger, nou gen Facebook, nou gen WhatsApp, eksetera. Tout sa yo, yo ouvri pa Meta. E Meta li menm, l avèk gwo tonton nèg sa ki se Mark Zuckerberg. Ebyen, Mark Zuckerberg li menm se yon nèg ki pa pran presyon aktyèlman la. E konpayi Twitter li menm, l ap bay Mark Zuckerberg yon bann presyon paske ta vle di ke ta gen yon yo ta vyole, eskize m, paske konnen sa fè lontan ke m pa pale, bagay yo ti jan di nan tèt la la, epi m santi m pa fin twò konfòtab, men jis se yon plezi pou mwen pou m pataje enfòmasyon avè nou. Nou konnen ke m renmen nou anpil e m ap enfòme nou de tout enfòmasyon. Ebyen, li menm Thread kounye a la, l ap vale teren. Ebyen, youn nan pwen Thread fè li menm, lè w antre nan Thread, ou pa ka sòti. Yes, ou ka dezaktive kont lan, men ou nan Thread pou toutan ki tan. Alright? Ebyen, Thread li menm, kisa Thread itilize pou l genyen aplikasyon Twitter a? Li poko fin di l genyen l non, pa di ke m di sa m pa di, ok? Li poko kraze Twitter, men nou wè danje pou Twitter, sa k fè sa, paske Thread li menm l al fonksyone avèk youn nan pi gran aplikasyon ke nou konnen, ki genyen plis ke 2 milya de pèsòn sou li, e ki se aplikasyon ke nou rele Instagram, ok? Otomatikman ou gen yon kont Instagram, ebyen ou ka gen yon kont Thread, li anndan l. Otomatikman ou ka just yon ti bouton pou peze epi vap la ou gentan nan Thread. Ebyen Thread li menm la, li vrèman ap prale, algoritm lan li menm li ale avèk yon vitès, lè w pataje yon foto etc. Thread ap vale teren, e sa fè anpil moun ki sou Instagram just peze bouton an la, ebyen yo nan Thread lontan. So si w poko ladann, se yon envitasyon pou nou al nan Thread, paske menm lajan, pa bliye ke bi nou sou chèn sa a se aprann a fè kòb, itilize entènèt la nan bon fason, jis pou nou arive fè kòb ladan. Ebyen, si n ap gade anpil chèn YouTube la, kote moun yo, yo menm yo kòmanse ap fè kòb avèk Thread. So, si w poko gen kont Thread ou, ebyen, fè menm jan avè m, ale fè kont Thread ou, epi fè enfòmasyon yo mache, Thread li menm l ap vale teren. Ebyen, sa k fè Twitter li menm li kòmanse ap souke, paske anpil gwo konpayi ki te gen pwoblèm konsènan badge bleu a, ke yo pa vle peye, ebyen, yo wè se li bon pou yo ale nan Thread. Ebyen, la, konpayi yo ap vale teren nan Thread, ebyen, g ap gon lè w ap bezwen yon plas nan Thread sa a, ebyen, w p ap ka jwenn li. Pou m pa fè videyo a two long, paske mwen toujou yon ti kras okipe, men m renmen nou anpil, m ap pote enfòmasyon pou nou. Ebyen, pou m ale pi lwen, nou konnen thread vle di, an anglè, li vle di thread, men lang pa nou, thread vle di fil. Ebyen, fil sa a, li menm, li mare nan kou Twitter jodi a, ebyen, gen danje. Gen danje. Gen danje. Ok? So, m te kontan pote videyo sa pou nou. Si nou pa t regrèt ke nou pase ti tan avè m, ebyen, pa bliye ankouraje m avèk yon pous ble, epi tou abòne, epi konsa n ap jwenn tout lòt videyo. Mwen renmen nou, a la pwochèn. Bondye beni nou. Se te Sè Mike, ann fè lajan sou entènèt la ki t ap sèvi w.